Bonswa. Bonswa. Sa fè dezyèm jou m wè w chita la. E ou toujou pou kont ou. Sa k fè sa? Non, e konsa, Vimye, m gon vi solitid m ap mennen, m ap viv nan obskirite. Oh, Eliante. Kwense. Kwense. M kontan wè w wi, ankò. Pou la dezyèm fwa. Oh, ok. Yeah. Sa vle di w ap ban m kontwòl la a? M pa konn sa k fè sa non. Depi m soti, kòmsi m wè zye m toujou tonbe sou ou. But premye fwa m te wè w la, m te pè pale ansanm avè w. Ah, ok. M pè wont. Ah, ok. M pa yon nèg ki fè moun wont, non cheri. Ou ka pull up sou mwen, ou pale avè m, m pale avè w. Paske mwen, m pa la, m pa gen pwoblèm pale avèk nenpòt moun. Ok. M sèlman gen yon semèn nan zòn nan. Yon semèn? Ki bò w sòti? M pa sonje. Ou pa sonje ki bò w sòti, cheri? Oh, enben w se yon zonbi? Sanble sa. Ou funny. Yeah. So, m ka poze w kesyon? Oh, yeah. M ka chita bò kote w la? Alèz. Ah, ok. Thank you. So, kisa w fè pou viv? Kisa ou regle? Kisa m regle? Je ne sais pas. Ou pa konnen tout sa ou pa konnen, ou jis ap viv. M vle ou menm ki pou aprann mwen fè tout bagay. Oh. Yeah. Ok. Ou cute, wi. Mèsi, mèsi, mèsi. Ou bèl tou, wi. Ou bèl anpil. Mèsi. Yeah. So sa w fè menm nan zòn nan? Kòman zòn nan ye menm? Zòn nan real, wi. Mwen menm se yon nèg ki poze, m toujou poze. Tout moun rekonèt mwen nan zòn nan. M trè kalm, poze, se yon nèg ki trè chill. Yeah. Kisa w fè pou fun? Paske w konnen m fèk vini, m pa vrèman fè. M jwe boul, m ale nan gym, so yeah, konsa sèlman. Soccer? Yeah, soccer, yeah. Ok, m ta renmen wè w ap jwe. Pa gen pwoblèm non cheri, menm la. Ou fò? Ah, mwen, depi w ap gade m ap jwe pi byen. Yeah.